san l timidman. Pou m onore w, pou m chouchoute w, pou m ba w afeksyon, jiskaske Kris retounen vin chèche m. Sè Nadia, kenbe men mesye a, kòm nan katriyèm men goch li. Veye si pa gen kèk moun k ap twaze w, kèk jèn fi. Clausel cheri, mwen ba ou alyans lan. Chak fwa w gade alyans lan, w a sonje kontra nou pase ansanm. Mwen pwomèt ou pou m renmen w. Pou m chouchoute w. Pou m onore w. Pou m ba w tout kalte afeksyon. Pou m ba ou tout kalte afeksyon. Jiskaske mèt legliz la retounen vin chèche m. Jiskaske mèt legliz la retounen vin chèche m. Amèn. E sa k fè mwen selebre maryaj yo konsa? Se paske m pran pozisyon m sou koup yo. Paske anpil fwa Èzili je wouj konn vin ret tann yo nan legliz. Men depi se yon maryaj ki selebre isi an, yo sele avèk san Jezi. Anpil. Men se Jezi kenbe men w. W ap fè yon bagay. E pa manman Mari non. E pa manman Nòtredam non. E pa Sen Pyè non. Se Jezi. Jeje. Se li k ap kenbe men w pou fè wout la. Men se avè l ou t antre legliz. Èske w ap toujou renmen l? Wi. Èske w ap onore l? Wi, pastè. Èske w ap ba l tout afeksyon ki genyen? Wi, pastè. Lajounen kou lannuit? Wi. Sou sa w di a, ke lesyèl ekri sa w di a. Sè Nadia, ba l mikwo a. M konn tande sè Nadia, fi yo dòmi a pantalon, e pa madanm pa m non. Yo dòmi a yon kolan. Aprè sa, rès yo mete nenpòt twa kat. Èske w pap fè sa ou menm? Sè Nadia, m konn wè gen fi yo ki sou WhatsApp, nèg la menm ap lave deyò a. L ap lave rad travay li. Fi a menm kouche, l ap WhatsApp. Ou pap fè sa ou menm? Èske w pwomèt frè Clausel pou w ba l tout sèvis ki genyen? Nan maladi kou nan lasante? Lè kè w kontan, lè kè w pa kontan? Ke Bondye beni w de sa w di a. Nou pa t. Kounye a tout sa m te di w yo w ap di yo pou kont ou. Mwen menm Nadia. Mwen chwazi Clausel pou l mari m, pou m chouchoute l, pou m ancheri l, jiskaske lanmò nou separe. Jiskaske lanmò separe nou. Jiskaske lanmò separe nou. Ok. Paske gen moun ki pa tande kreyòl la, fò w bay li pou tout moun tande. W ap repete pawòl sa yo selon ou menm. Jiskaprezan, ou fre anpil maten an, fò m di w. Men jiskaprezan ou ka di, pote yon lòt rad pou ou, pou w al fè wout ou kite sa. Ou p ap pran baton pou sa. San l, timidman, douseman. Frè Clausel. Ou pa bezwen ap panse a manman w a papa w, e pa yo ki te koz avè l pou ou. Anbrase madanm ou kounye a. E ou konn sa k fè m kontan? N ap mande asanble kapab lonje men sou yo. Seleste Pè an Jezi Kris, ou menm ki te mouri pou legliz la, e sou sizyèm pawòl ou te di tout est accompli, Senyè, nou prezante devan ta majeste beni w pou nou glorifye non w, pou nou di w mèsi. Mèsi, Papa, dèske w te aksepte voye pitit ou vin mouri sou lebwa ti Kalvè. Mèsi, Senyè, dèske w te ini Adan e Èv dan le jaden Dedenn. Mèsi dèske w te aksepte ini Rachèl e Jakòb. E gidamou, maten an, nou ini moun sa yo nan non w, Senyè. N ap mande w kounye a, Senyè, w va beni yo. Menm jan avèk fanm lavil Sarepta, kote farin ak lwil pa t janm sispann lakay. Pou si bèl konsèy li bay, non sèlman a koup sa a, men avèk legliz tou. Ilèvrè, yo pa janm tande.